Hello, hello, hello guys. Mwen pote yon solisyon ak dan fè mal. Lè w gen dan ap fè w mal, ou pa bezwen al kay doktè pou rache l. W ap nèke pran yon ti kras bikabonat ak sitwon ou prije l, mete l nan bouch ou, kenbe l pou 2 minit. Apre sa ou lage l, ou pa souke dlo nan bouch ou. Ou fè sa pandan 3 fwa pou jounen an. Demen si ou fè l menm jan. Apre demen ou fè l menm jan. Li gen pou l ale, li pa pral menm jou a. Apre sa, lè l fin ale, dan sa p ap janm fè w mal ankò. W ap gen yon lòt dan k ap fè w mal, men sa a, non. Konsa m te gen yon dan ki t ap fè m mal. M pa t ka dòmi, epi m fè remèd sa a. Ebyen, dan sa a m pa t ka menm manje menm diri sou li. Ebyen, koulye a dan sa a, m kraze zo sou li, m pa santi l. Li pa fè m mal ankò. M jwenn solisyon avèk li. Ebyen, ou menm lè w gen dan fè w mal, se sa pou w fè tou. W ap jwenn solisyon a dan pa w la. Ou pa bezwen rache dan pou kite bouch ou vid. Men solisyon ou gen pou dan koulye a k ap fè w mal. Tchaw tchaw, ke Bondye beni w.